li pa nan lis pa m nan. Pase dèyè. 2. 2 pa nan lis pa m nan. Pase dèyè. 12. 12 pa nan lis la. 1. 1 pa nan lis la. Ann ale, ann ale. 50. 50. Wi, 50 genyen. Ok. Rapid, rapid, Sara. 10. 10. E 10, 10, wi, 10 genyen. Men 10. Ok, ann ale, ann ale. Konbyen? 16. 16, li pa nan lis la. Pase dèyè, rapid. 70. 70, wi, 70 genyen. Ok. 20. 20, wi, li nan lis la. 30. 30, wi, li nan lis la. Ok. 15. 15, li pa fè pati lis pa m nan. 80. 80, wi, 80 genyen. 90. 90, li pa nan lis pa m nan. 40. Wi, 40 genyen. 40 ou ta pral di. Ann ale. 100. 100, non, li pa fè pati lis pa m nan. 99. 99, wi, 99 genyen. Oh my God! Ok, e nou rete yon sèl nimewo. Mezanmi, moun k ap pran nan, m panse l ap byen pase, ann ale. Ann ale, nou rete yon sèl nimewo. Nou rete yon sèl nimewo sou tablo a. 10. 10, non, yo di l deja, yo di l. Fòk nou raple nou. 60. 60, e 60, 60, non, li pa nan lis la. Konprann? Li pa nan lis la. Hein? 25. 25, e non, li pa nan lis la. 0. Non, le 0 pa ka fè pati lis pa m nan. A se de 1 a 100. Konbyen? 26. 26 pa fè pati lis pa m nan. 77. 77, non, li pa nan lis la. Ann ale. 77 pa nan lis la. 52. 52, non, li pa nan lis pa m nan. 25. 25 pa fè pati lis pa m nan. 58. 58, li pa nan lis pa m nan. Ale rapid. 96. 96, li pa nan lis pa m nan. 98. Li pa nan lis pa m nan. 2. 2, li pa nan lis pa m nan. 3. 3, li pa la. Gon moun ki te di 3 deja. 4. 4, li pa nan lis pa m nan. Atansyon, di. Wi, de 1 a 100. 86. 86, li pa nan lis pa m nan. 5. 5, non. Ok. 6. 6, non. Oh, mwen renmen jan n prale a, wi. 7. Non, li pa nan lis la. Mwen renmen jan n prale a, wi. Mwen renmen jan n prale a. 80. Oh, non. Yo te di l deja, lè l te sou tablo a, yo pran l. 8, li pa nan lis pa m nan. Mwen renmen jan n prale a. 18. 18, li pa fè pati lis pa m nan. Jezi. 9. 9, li pa nan lis pa m nan. M renmen jan n prale a. 19. 19, non, li pa nan lis pa m nan. Ok. 35. 35, li pa nan lis pa m nan. Talè a m di m renmen jan n prale a. 38. Gad yon poul m bay. 38, li pa nan lis pa m nan. 19. 19, li pa nan lis pa m nan. Talè a m di, talè a nou pa swiv, kòmsi, nou pa swiv gon kote nou rive, kote m ap di m pa rayi jan n prale a. M renmen l, jan n prale a. On poul m te bay wi. Ok, m ap ban nou yon poul kounye a. Nou pa bay poul, kite sa ale. Dakò, ann ale. Bay poul la, bay poul la. Li se de 1 a 15. Mwen di nenpòt nimewo de 1 a 15. De 1 a 15. De 1 a 15. Sa vle di li pa pi wo ke sa. Ou pa konnen, ban m pase m mwen. Bay pi wo, bay pase. Ou pa konnen? Ann ale. 11, ok, 11 genyen. 11 genyen. Mon frère dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous. Oh! Emil di l vre. Amèn, amèn, amèn. Alelouya! Et donc, en ce moment, plen grennen, nous sommes sur la place. Wi, nou sou plas la la, n ap fè chèlbè nou, n ap bwè ti koka nou la. Vwala. Ban m poze w yon kesyon, ou prè? Alèz, ou konnen Tony pa janm pa prè. Kisa w konprann, kòmsi, kòman w wè sa t ap ye si, pa egzanp, chak mwa, lè madanm yon nèg fin touche epi l pase l yon 2000 dola pou l met nan pòch li pou l jere mennaj li? Sa se yon bèl bagay wi. Sa se benediksyon l t ap ye ou wè fanm konsa. Fanm konsa pa t ap mouri. Tonnè boule m fanm konsa pa t ap janm mouri. Tonnè boule m! Pou kòmsi chak lè l touche, pou li ta ban m yon 1000 dola oubyen yon 500 dola pou m jere mennaj mwen. Madanm mwen wi. Fanm konsa pa t ap janm mouri tonnè boule m frè m, mwen di w sa. Men kounye a, pa egzanp, w ap imajine w yon fanm konsa, li ta sipoze gen yon plas espesyal nan paradi? Wi, alèz. E pou tout fanm ki pa deside chwa sa pou jere mari yo chak fwa yo fin touche, moun sa yo ta sipoze ap banbile nan lanfè. Moun sa yo nan lanfè tèt dwat. Moun sa yo kòmsi plas la deja rezève pou yo pa nan lanfè tèt dwat ta non, e pa ta sanble non. Moun sa yo nan lanfè tèt, tèt. Tèt, tèt. Tèt dwat, nou pa konn tèt dwat, m ap retire l. Sa di moun sa yo se ta de moun ki ta sipoze ap vann asid batri pou moun bwè nan lanfè. Nan lanfè. E kounye a, gon kesyon. Èske w panse vre paradi a li egziste? Ah, mwen menm, daprè mwen menm, daprè etid pa m mwen fè dan le san, nan kè pa m, anndan trip mwen, konprann, anndan vant mwen, nan tout panse m, tonnè boule m, lanfè a pa lòt kote ke sou tè a. E manti, e manti, blofè, blofè. Ke sa n ap fè la, ke de sa n ap bwè, nou chita la n ap bwè a. Men konpè, E pa lanfè a non, paradi a, paradi a pa lòt kote ke sou tè a la. Ok, ok. Men ban m di w yon bagay mèt la. Kisa k fè w santi ke vrèman paradi a pa lòt kote ke sou tè a? Kisa k pwouve w sa? Kòmsi ki endis? Gason, ban m di w yon pawòl ki trè senp. Men ou menm, ou menm sèvèl ou pete. Èske kòmsi ou janm wè? Men pa fè m sa non. Non, m oblije mande w si sèvèl ou pete. Paske gon kaka m w ap fè m, Ki kaka? pa fil li. Kisa? Ou poze m yon kesyon, m ap reponn ou. Non, ou toujou kòmsi gon mouton w ap moute, kòmsi gen moun k ap pè w, kòmsi m poze w kesyon, m ap moute w. Kite m reponn kesyon. Paradi a, kibò w panse paradi a ye? Paradi a pa lòt kote ke sou tè a la. Ke sa w wè mwen ansanm avè w ap fè a, wa imajine w byen. Si yo di w paradi nan syèl, poukisa pa janm gen yon moun ki mouri, ki retounen sou latè, Ki pou di nou ki kote l ye. Pou l di nou men sa, men kisa paradi a ye sou latè, men kòman moun yo ap manje bèl ti, bèl ti manje, je ne sais pas bagay ou pa t janm konn manje la. Si ke gon paradi, paradi a nan syèl li ye. W ap tande sa m ap di w la, si paradi a nan syèl li ye. Si ke m te konn manje diri, sòs pwa, legim sou latè. M te konn manje bon lòt ti bagay toujou. W ap fè, w ap voye kaka. Wè tonnè boule m sa w fè a. Non, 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 tonnè boule m sa w fè a m pa fout renmen l. Non monchè, non mèt monchè. Oh! Sa w fè a m pa renmen l. M ap pale w ap fè tenten, w ap fè eskandal, w ap ban m deran menn. Non monchè, non e ou, e ou pa gen respè pou mwen la. Non monchè, wè, w ap, wè, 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 tonnè kizip, tonnè boule m p ap vin nan cho la ankò. Non, non. Ou gen gwo san, Tony, ou gen gwo san. Non, e pa gwo san. Fò w pèmèt anpil. Ou pèmèt anpil. Non. Si ke, si ke w envite m nan yon show. Non, non, tonnè boule m, ou mèt fèmen l. Ou mèt fèmen l. Si madan mari w ta rele w kounye a, li di w konsa ke nou sipoze kite paske li pa renmen w ankò, ki t ap reyaksyon w? Kisa? Si madan mari w ta rele w nan moman li di w konsa ke nou sipoze kite paske li pa love ou ankò, ki t ap reyaksyon w? Lanmou l fini pou ou? Sa va pete! Tonnè boule m Jidit! Oh! John, talè, talè, talè! John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, retounen ankò, retounen. Oh! E tout dega sa l fè la? Jidit, m vle w konn sa Jidit. Wè, wè relasyon sa? Ki, kisa? Kite m pale. A, kite m pale gason. Jidit, non, kèt men, kite m pale. Jidit, tonnè boule m Jidit. Wè, kèt men. Relasyon sa Jidit, se nou de a k te konstwi l. Se nou de a k te bati l Jidit. Ou konprann sa m vle di w la? Sa ka rive. Wè Jidit, men mwen Jidit. M leve de men m anlè. Sa ka rive Jidit. Sa ka rive Jidit, relasyon pa w la, bò pa w la pa ka kontinye Jidit. Men tonnè boule m mwen menm, pa m nan apèn kòmanse. Relasyon pa m nan apèn kòmanse Jidit. Sa pa ka kraze. Relasyon pa m nan Jidit. Non, a kèt men, kite m pale. Kite m pale. Se jis yon kesyon m poze w kòmsi si, men la, kòmsi ou tou, si te non madan mari w, m gen madanm wi. Ou pa santi sa kòmsi l enpe frajil? Kòman l frajil la? Li pa ka frajil. Imajine w, m nan yon relasyon, m fè anpil, m lwe kay, m achte mèb, bèl kabann. Èske w konprann mwen? Fò w ka konprann mwen, sitwayen. Mwen konprann lojik la, men m ladann tou. M achte bèl kabann, bèl mèb, bèl televizyon, snap. Ki yo rele televizyon ak figi plat yo? Snapchat. Snapchat. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. M oke, wi, ou ban m verite a gason. Kounye a pou Jidit ta rele m. Queen, si m pa twonpe. Snap Queen. Pou Jidit ta rele m, pou l ta di, wi Tony, nou kite. Ayayay mwen gason. Sa se bò pa Jidit la kite. Men tonnè boule m pa m nan pa ka kite. Non, non, non. Relasyon nou de te konstwi. Kisa, an m pale, kisa? Kidonk, mande, men yon relasyon nòmalman, se jan, se de moun, kidonk, wi, ou wè sa m di w la, li ka kòmsi pa renmen w ankò, e otomatikman. Pou Jidit, Jidit, pou Jidit pa renmen m ankò. Pou Jidit pa, sakrifis m fè nan Jidit. E manti, e manti, blofè, blofè. Ban m di w, ban m di w yon bagay, ban m esplike w yon bagay. W ap tande m? M ap tande w. M jwenn Jidit bò pye l plen kal. Oh. Ti bouda Jidit te zo, kòmsi konsa, ti bouda Jidit te zo. Men si w ap goumen la a! Jidit pa t gen chè sou li. E mwen t repare Jidit. Ou tande yo konn ap di, ou tande yo konn ap di, fanm se kajou, pa mal pou repare. Fanm se kajou, pa mal pou repare. Li te mèt gen 80 an, pa mal pou repare. Exact les garçons! Wi gason, se nan sa. Se sa mwen pou ta montre w. Ou wè lè show a fini la, m ap montre w foto Jidit. Nan ki eta Jidit te ye. Non! Kòman w pa poste l la? W ap poste l. Tonnè boule m si w pa poste l, ou mèt ban mwen l. Ou mèt ban mwen l, mwen menm m ap poste l sou stati m pou Jidit wè l. Paske genlè, mwen m sispèk Jidit ap fè yon frekan avè m. M sispèk Jidit genlè, non, non, ou konn yon bagay. Si w ka poze m kesyon, ou konn yon bagay. Ou konn yon bagay. Monchè, pa kalme m. Ou konn yon bagay. Ou konn yon bagay si w ka poze m kesyon. Pou sakrifis m fè nan relasyon sa, pou Jidit ta kite m. Tande, m konprann ki sa kantite, kòmsi sakrifis ke w fè. Non. Sa m vle di w la, mi nan lanmou. Gen sa. Kòman? Moun nan ka kòmsi leve l renmen w jodi a, Ah, genlè Jidit jwenn avè w. Oh! John, e men l di l vre. Genlè Jidit jwenn avè w, li pwopoze ke, li pwopoze m ke. Amwe! Amwe! Mama!